C'est ma chérie. Merci. Me voici bien. Qu'est-ce qu'il y a? Cheri, dènyèman, lè nou te kouche anndan an, gen yon Djamila ki te rele w. Kote w konnen l? Kiyès li ye? Djamila? Djamila. Oh, se dam ou te sanse lakay li an. Te lakay li an. Anfèt, ou raple w ke yon lè nou t ap pale, menm Toma, ok, lè w te kouri a, anfèt, te kouri ale an. But, jis aprè, dam sa a te vin kòmsi vin parèt, ok, epi Toma t al pale avè l. Fè yon refleksyon, petèt ke se li w te wè ki fè ke w te kouri an. Men cheri, ou pa ka nan pale avèk moun konsa. Babe, nou pa nan pale. Bon, bizarman ou di m li te rele m, m pa konn poukisa. Èske li okouran de mwen menm avè w? Non. Depi lò nou pa vrèman pale. Si w pa nan kay la, se kòmsi ou te gon etènite ou pa t la. M panse avè w, nou pale de ou anpil. Waw madam Christina sa fèm plezi anpil ou menm tou mankem anpil wi madam Christina bon kounya nou stab la m panse moun ka fè Julio voye adrès la pou ou pou ka vini wè nou. Mama apèn sot lekòl la, li di m. Oh li gentan al inivèsite a? Wi, jodi an se premye jou klas li. Oh ebyen ok pa gen pwoblèm ou pa bezwen di m jan mama pral kontan. Dakò, li kontan wè w wi pitit. M ap pase w li, li genlè te anvi salye w. Ah ebyen ok pa gen. Bonswa Christela, kòman w ye? Bonswa mama, e ou menm? Anfòm wi, sof ke ou manke nou nan kay la. Kisa m fè mama? M konnen m manke w tou. Kòman m manke w la mama? Bon m t ap viv avè w pou sa w fè m pase mama jiskaske m kite kay la. Ou genlè panse e kite m t ap kite madam Christina konsa, e poutèt tout pwoblèm w ap ban mwen ki fè m plis ale wi. Tande non Christela, lè madam Christina ap vin wè w, m ap fè l mennen mwen wi paske m anvi wè w twòp. Kilè w vini an mama? M konnen w pa ka tann sa a. E pa nan kay sa Julio mete m nan mama. Wè e sou fyèl mwen pou ta pase pou ta rantre nan pòt kay sa. Ou panse w pral vin ban m pwoblèm a Julio mama? Ok, m ap fè sa. Kisa w ap fè a mama? Ok, ou konnen m renmen w tou. Kiyès ou renmen an mama? Kiyès ou panse? Ebyen ok mama, m ap tann. Dakò Christela, n ap wè. Salut bonswa fanatik e byenveni sou chanèl Fedbanm wi 3 ebyen jodia la mezanmi anpil nou moun ki tap espere feyton regrè lavi ebyen jodia nou pote pou ou pral gen bagay mezanmi gade anba videyo a wap jwenn link lan ki se Christoo pou ale sou chanèl li an dirèkteman pou al enjoy ou nan trè bèl bout videyo sa dezyèm epizòd lan ke anpil fanatik tap espere ebyen lap difize sou chanèl Christoo an pase al enjoy. Donk nou konnen sou Fed banm retou nou analize nou senplifye feyton yo ebyen jodi a nou deside pou nal fon ti pale avèk ou konsènan de madmwazèl Christela ansanm avèk Roulio ke nou konnen yo te deside demenaje ebyen jiska mentenan nou wè madmwazèl Christela ap viv ansanm avèk Roulio. Ebyen fanatik èske w tap domine menm jan ansanm avèk Christela paske li vin rann kont ke Julio li menm nan konvèsasyon ansanm avèk matant li an konnen trè byen ke Christela li menm li tap viv avèk matant lan ki tap maltrete l fè l pase mizè e se pa yon moun ki vrèman fè yon bon etid klasik donk nou wè. Ebyen Christela li menm te vin arive retwouve Julio nan lavil li te deside mete tèt ansanm avèk li. Li pat gade l sou aparans men li te ba l valè ke l ta dwe merite jiska mentenan ke nou wè moun sa yo vin arive mete yo ansanm ebyen nou pa konnen kòman relasyon ap tèmine. Nou rann kont ke matant lan kapab vin mete yon pwoblèm antre 2 moun sa yo ki se Roulio ak Christela ebyen nou konnen gen anpil fanatik ki pa ta renmen sa rive ebyen donk nou espere ke sa pap rive donk sa ke nou panse de madmwazèl Christela vwala ke nou pa espere ke madmwazèl Christela li menm ta arive jwenn pwoblèm men konnen trè byen Christela li menm te deside vin viv ansanm avèk Roulio se paske Christela li menm li te nan yon sitiyasyon non sèlman ke nou wè mama li menm tap bal pwoblèm paske mama li menm renmen fiyanse. Christela. Se youn nan rezon ki te plis pèmèt Christela te kite lakay bon ti zanmi l sa a mezanmi ki se Christina. Yon dam ki vrèman enkonparab e nou wè malgre ke l te vin rankontre madmwazèl Christela l pa t rekonèt li, ebyen yo te vin kòmanse fè echanj, li te chwazi pran l lakay li aprè matant li te vin mete l deyò a. Donk sa mezanmi nou wè. Yon moun ou pa dwe janm gade yon lòt sou aparans paske moun ou gade sou aparans lan ou pa konnen ki plas li pral jwe nan sosyete a demen. Ebyen donk malgre nou wè yo t ap imilye madmwazèl Christela ebyen nou wè Christela li menm te vin arive retwouve yon moun, yon moun ki ba l valè, yon moun ki apresye l malgre nou wè gen anpil difikilte depi o kòmansman ebyen donk nou wè jiska mentenan Christela ta sanble toumante paske li vin rann kont ke Roulio li menm ap dyaloge ansanm avèk matant ke l te lakay li an. Nou konnen sak pou ka genyen mezanmi depi matant lan vin rann kont ke Christela ansanm avèk Roulio mezanmi nou konnen ka gen anpil anpil pale anpil paske matant lan li menm gen zye sou Roulio. Èske Roulio li menm ap arive abandone madmwazèl sa ki se Christela ke nou konnen ki vrèman renmen Roulio e Roulio renmen Christela men nou pako janm konnen kòman relasyon an ap tèmine donk nou wè gen anpil pwoblèm gen anpil moun ki deside kraze relasyon sa ebyen donk alafen nou pa konnen kòman sa pral fini senpleman nap mandew pran ti pasyans Reste konekte e gade feyton yo, like, pataje feyton yo avèk zanmiw, envite yo al enjoy yo sou trè bèl feyton sa kap difize sou chanèl lan Win Christoo an ebyen pataje yo, like videyo, kòmante, donk sa ap ankouraje yo anpil anpil. Konbyen nan nou ki dakò fason Christela li menm te reyaji aprè kouzin li an te vin poze l kesyon ofèt ke èske li aprann yon bagay, èske l tèmine etid li deja? Donk nou wè Christela te vrèman fache, an kòlè, li te kouri leve sou tab lan, li deplase san ke l pa t reponn. Donk daprè ou menm èske w t ap reyaji menm jan avèk Christela osinon ou t ap reyaji yon fason diferan? Paske konnen trè byen Christela li menm li te santi l wont, li sanble panse ke se moke matmwazèl lan ap moke l ki fè ke l ap poze l kesyon parèy. Konnen trè byen gen anpil moun ki souzestime l paske li yo gade de vizaj yon sèvant, yon moun ki t ap travay kay yon lòt moun kòm sèvant yo pa ba l valè. Donk ebyen se youn nan rezon ki fè yo minimize madmwazèl Christela. Christela santi l jennen, Christela santi l wont, li santi l abandone e se youn nan rezon ki fè l pa t menm deside reponn madmwazèl la, li te sèlman leve sou tab ke yo t ap manje a, li fè yon lòt wout. Mezanmi, nou pa konnen egzakteman pou ki rezon l fè sa vrèman vre, men nou wè madmwazèl Christela pa t kontan ditou, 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 e jès lan te montre nou ke Christela li menm, li pa t nan bon sans li pou l te kapab fè yon lòt bagay ke leve kite tab lan. E malgre Julio li menm te resanti sa e konprann sa, li te fè kouzin li an konnen li pa t dwe poze l kesyon sa, sitou nan moman ke yo t ap manje a. Ebyen fanatik nou pa konnen kòman relasyon Christela ap tèmine jan ke nou te di ou lan nan videyo a. Toujou reste konekte, like videyo, pataje yo avèk zanmi w pou nou kapab ankouraje nou fè sa n ap fè a e jèn yo k ap fè yon pil bèl bagay sou chanèl sa ki se Win Christoo. Ebyen ou menm ki potko gade epizòd 12 lan ale dirèkteman w ap jwenn link lan anba videyo sa pou al enjoy ou. Mèsi zanmi m se te zanmi w Fed banm retou nou pwograme nan yon pwochèn videyo. Bye.